Benediksyon w depann ki kote w chita. Nan Sòm chapit premye, vèsè 1 e 2, li di, Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs et qui ne s'assied pas en compagnie des moqueurs, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et qui la médite jour et nuit. Gen kote w chita ki atire benediksyon nan lavi w. Konsa tou, gen kote w chita ki atire malediksyon nan lavi w. Sa pral depan de fanmi w, zanmi w, relasyon w ak moun e moun ke w ap frekante chak jou, nan chita tande, nan fè lojik, nan pataje lide youn ak lòt. Se sa k fè, nan lavi, fòk ou konnen ki kote w ap chita. Paske, kote w chita, li reflete moun ou ye nan lavi lòt moun. Suivant les fondements de la vie chrétienne, gen 4 avantaj pou moun ki chita sou pawòl Bondye e ki medite l lannuit kou lajounen. Premye avantaj pou moun ki chita sou pawòl Bondye e ki medite l lannuit kou lajounen, w ap tankou yon pyebwa ki plante bò larivyè. Sa vle di, menm lè w ap pran laj, piske lavi w plante nan Bondye, frechè w p ap janm abandone w. Kèlkeswa desepsyon, imilyasyon ou ta pran nan vi an, piske ou se moun Bondye, w ap toujou rete djanm lakay Bondye. Dezyèm avantaj, w ap toujou donnen depi sezon an rive. Sa vle di, w ap bay fwi kanmenm. Nan Jan, chapitre 15, vèsè premye e 2, li montre nou Jezi, li se pye rezen an, men nou menm, nou se branch lan. Kèlkeswa moun ki atache l avèk pye rezen an, w ap toujou donnen depi sezon an rive. Sa vle di, w ap bay fwi. Yon branch pa ka donnen pou kont li si l pa konekte, si l pa atache, si l pa fè yon sèl avèk pye a. Sa vle di, lè w chwazi fè volonte Bondye, gen moun ki pa t konnen w kote w te plante a. Sa vle di, yo konn pase, yo imilye w, yo konn pase yo pa wè w, ou pa t sanble ak moun, ou pa t enpòtan, ou pa t gen valè, yo pa t ka entegre w nan sosyete a. Men, lè w kòmanse bay fwi, tout moun kòmanse wè w, tout moun kòmanse ap abòde w. Lè sa, ou vin gen yon valè nan zye yo, ou vin gen pri nan zye yo, ou vin vo pou yo paske ou bay fwi. Men se lè w chwazi fè volonte Bondye. Twazyèm avantaj, sèke ou p ap janm fennen. P ap janm fennen an, li depann de konpòtman w, de kalite moun ou ye nan zye lòt moun, de relasyon w ou menm ak Bondye. Sa vle di, menm lè solèy la ta vle debòde, sitiyasyon lavi an ta vle pote w ale, fè w dezespere, piske ou nan sezon w, w ap toujou briye kanmenm. Se sa k fè li enpòtan pou pa janm abandone, kèlkeswa sikonstans, kèlkeswa pwoblèm lavi, kèlkeswa sa k ta rive w nan vi an, pou w pa janm abandone paske ou nan sezon w. Depi w nan sezon w, w ap briye kanmenm. Katriyèm avantaj, sèke w ap reyisi nan tout sa ke w ap fè. Sa vle di, moun ki reyisi, se moun ki bati mezon l sou wòk. Sa vle di, se moun ki tande pawòl Bondye, men ki mete l an pratik. Nan Matye, chapitre 7, vèsè 24, li esplike li klèman, kèlkeswa moun ki tande pawòl la, ki mete l an pratik, moun sa se moun ki bati mezon l sou wòk solid la. Kèlkeswa van ta vante, kèlkeswa pwoblèm sitiyasyon lavi an, li p ap ka ebranle, paske li byen soude, paske li byen fonde lakay Bondye. Se sa k fè nan lavi, pou réussir, il suffit de croire. Li depann de kote w chita, de objektif ou, de vizyon w, de misyon w, de sa ke ou menm ou planifye. Paske la planification, c'est la fixation des objectifs. Et l'objectif, c'est ce que l'on vise, là où l'on veut arriver. Nan lavi, nou bezwen 3 bagay pou n respekte pou n kapab reyisi vi nou. Se entegrite, lajistis e lekite. Reyisit ou depann de entegrite w ak Bondye, ak moun ke w ap fonksyone chak jou. Lè w reyisi nan lavi, se pa lè w gen lajan, gen bèl mezon, gen bèl machin, men se lè w kenbe diyite w. Paske diyite w se fyète w, diyite se valè w, diyite fè moun respekte w, fè moun anvi gade w, fè moun konprann ou pi byen anndan sosyete a. Se 4 avantaj sa yo ki genyen lòske ou chwazi chita sou pawòl Bondye e ki mete l an pratik e ou fè pawòl la tounen yon bousòl pou ou, ou medite l lannuit kou lajounen, lè sa w kapab di sètènman ou se yon moun beni. Ou bezwen rete entèg e jis nan lavi w chak jou. Mèsi.